Bonjour oubyen bonsoir, tout depandaman de kilè ou pral koute ti videyo sa. Mwen fè ti videyo sa espesyalman pou Ayisyen petèt k ap viv Ayiti, viv Brezil, petèt ki ta renmen etidye Brezil, ki ta renmen vin etidye Brezil, oubyen e sa ki isi ki ta renmen rantre nan inivèsite. Ebyen ti videyo sa, mwen fè l espesyalman pou ou menm ki toujou ap mande, ki toujou ap chèche enfòmasyon sou kòman w ta ka renmen vin etidye Brezil e sou kòman ou menm ki isi ki ta renmen rantre nan inivèsite. Ebyen, premye bagay m ap mande w, jis avan ke nou di w sa nou gen pou n di w, n ap mande w yon sèlman, yon sèl ti sèvis. Abòne w avèk chanèl YouTube mwen an, se yon fason pou ke ou jwenn tout lòt enfòmasyon ki nesesè. Mwen menm pwofesè Yves, mwen se pwofesè nan plizyè kolèj isi o Brezil. Ebyen, mwen vin ni avèk ansanm denfòmasyon pou ou, enfòmasyon ki nesesè, enfòmasyon k ap fè w byen. Ebyen, poutèt sa m ap mande w abòne w, pandan w ap abòne a, kite yon mesaj akote videyo a pou mwen pou di ke, bon, m ta renmen rantre nan inivèsite, kisa pou m fè? Ki premyè demach ke m ap bezwen fè? Epi, m kwè w ap jwenn tout lòt enfòmasyon pa rapò ansanm de videyo ke n ap pral pwodui sou sa yo. Premye bagay, isi Brezil se youn nan peyi ki ofri anpil opòtinite d'études aux immigrants de différents pays ou de tous les pays du monde. Paske isi o Brezil gen plis ke 318 nasyon k ap viv ladan l. Nan plis ke 318 nasyon sa, ebyen tout peyi sa yo se de peyi ki moun ke imigran k ap viv nan yo a se de moun k ap fòme tèt yo. Mwen nan inivèsite kote m etidye prensipalman, mwen rankontre anpil lòt nasyon. Men pandan mwen rankontre anpil nan yo, mwen kominike avèk yo, yo di m men ki peyi yo soti. E yo temwanye tou de privilèj ke yo benefisye akoz ke peyi a se yon peyi ki ankadre imigran. Ebyen ou menm ki Ayisyen ki isi a, anpil nan nou k ap plenyen, mwen vle pote ti oryantasyon sa pou nou. Premye bagay nou bezwen fè lè nou bezwen antre nan inivèsite, se chèche yon moun ki etidye deja, ki ka enfòme nou, ki ka oryante nou, ki ka di nou men ki premye pa pou nou ranpli, men kisa pou nou fè pou nou kapab rantre nan inivèsite. Mwen m la pou m oryante nou, pou m enfòme nou. Kite yon enfòmasyon pou mwen, kite yon mesaj pou mwen, di Yves kisa ke m dwe fè. Mwen m ap di w kisa pou w dwe fè, ki kondisyon ke w dwe ranpli. Ou menm ki an Ayiti osi, petèt ki ta renmen vin etidye Brezil, paske gen menm jan anpil nan nou mande m, nou ta renmen vin etidye Brezil, men nou pa konnen kisa nou dwe fè. Nou pa konnen ki kondisyon ke nou dwe ranpli. M ap di w sa zanmi m. Brezil pa gen pwoblèm avèk etranje oken. Di kèlkeswa peyi kote w ye, kèlkeswa peyi kote w soti a, depi w vin Brezil, ou vle etidye, w ap ka rantre nan inivèsite san pwoblèm. Kit se nan nivo mastè, kit se nan nivo doktora, w ap ka rantre. Sèlman w ap bezwen ranpli kondisyon yo sèlman. Premye bagay m ap di w, anpil nan nou ki an Ayiti, anpil nan nou gen lisans, swa nan etid, an administrasyon, an edikasyon, nan nenpòt lòt domèn, paske domèn yo anpil. Paske gen anpil nan nou ki mande m enfòmasyon deja, kòman nou ka fè sa. Men m toujou enfòme nou, m toujou di nou. Men nan moman sa yo m deside pou ke m enfòme nou yon fason ki plizoumwen klè e plizoumwen jeneral. Se pa yon moun patikilye. Si w an Ayiti, ou fin fè yon lisans, ou poko ap travay, kisa w ap tann? Ou pa ka chwazi soti pou al chèche yon mastè mete sou ou, piske nou konnen reyalite peyi nou. Ayiti w ap tann chanje. Ayiti w ap tann chanje pou chanje vi w. M pa swete w fè erè sa. Si w vle sèvi peyi w reyèlman, menm jan tankou mwen m ap sèvi peyi m, malgre m lwen, m ap sèvi peyi m, met tèt ou deyò. Soti al chèche fòmasyon mete sou ou. Pandan ou retounen avèk fòmasyon yo, sa ka ede w sèvi peyi w pli byen. Men si w chita, ou pa gen anyen w ap fè, ou di w ap tann peyi a chanje, li plis posib pou ke ou pèdi lavi w olye ke peyi a chanje, olye ke ou viv chanjman peyi a. Mwen ta swete w, si w kapab. soti, ou menm ki deja gon lisans, ou menm ki deja fin fè filo, e menm ou menm ki poko fin, ki poko bon nan filo, petèt k ap pase mizè nan reto, nan filo toujou, paske pa gen reto ankò, k ap pase mizè nan filo poko ka bon, si w kapab zanmi, depi w kapab, m di sa, si w kapab, ou gen volonte, vin yon kote k ap ofri w de privilèj pou travay epi pou etidye. Isi Brezil, w ap vini, w ap travay, ak travay ou, w ap ka peye etid ou, w ap ka ede fanmi ou, w ap ka ede peyi ou. Se yon ansanm de ti konsèy ke m gen pou nou. M panse se yon swit, oubyen se yon kòmansman, oubyen se yon swit de enfòmasyon ke m ap planifye pou nou. M jis kòmanse konsa. Abòne avèk chanèl la, m panse konsa n ap gen plis enfòmasyon toujou pou ke nou avanse epi pou nou fè siksè nan lavi nou. Pa ret tann peyi chanje, bat pou chanje vi w, petèt w a patisipasyon, w a patisipe nan chanjman peyi w. Men si w di ke w ap tann peyi chanje pou chanje lavi w, se ke ou p ap janm chanje ni peyi, ou p ap janm chanje ni tèt ou. Bat pou chanje tèt ou premyèman, E m panse pandan w chanje tèt ou a, w ap ka patisipe plizoumwen aktiv ou aktif nan chanjman peyi w. Se te ti konsèy ke m te gen pou nou. Abòne avèk chanèl la, pataje videyo sa yo, pataje enfòmasyon yo, e ke ou menm ki an Ayiti, depeche w pou wè kòman w ka chèche yon kote aletranje pou fòme tèt ou. Pandan w ap fòme, w ap ka fè lajan w. E ou menm ki Brezil, k ap travay, ki ta renmen etidye, k ap fè de travay petèt ke w pa renmen, ou ta renmen jwenn yon benefisye yon bon travay, ebyen men sa pou w fè, rantre an kontak avèk mwen, m ap ba w kondisyon e kòman ke w ka rantre nan inivèsite, ki pwosesis ke w dwe ranpli pou legalize pyès ou, oubyen si w gen diplòm inivèsitè deja oubyen w gen lisans inivèsitè deja, m ap di w kisa pou w fè pou w revalide diplòm ou, epi pou w ka sa yo fè, fè sa yo rele ekivalans de diplòm, sa di diplòm reto filo yo. Pou diplòm reto filo pale de ekivalans, e pou diplòm inivèsitè yo pale de revalidasyon. Yves Oriben ap enfòme w, mwen la pou m di w, pou m oryante w. Dakò? Pataje mesaj la e abòne avèk chanèl la pou kite enfò pou kite kesyon yo pou mwen, pou mande m tout sa ke w bezwen. Dakò? Mèsi anpil.